Yon gwo salitasyon spesyal a chak fanatik Mia ki ap ede mwen avanse. Ansyen ansyèn, nouvo nouvèl abòne mwen yo, mwen di nou mèsi. Ou menm ki pral tonbe sou chanèl sa, se pou premye fwa, kisa ke w ap fè? Lè ke ou fin gade videyo a, si li nan sans ou li enterese w, w ap abòne avèk chanèl lan. Lè ke ou fin abòne, w ap aktive ti klòch notifikasyon an pou lè ke mwen poste yon videyo pou se premye moun ki deja jwenn li. Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou timoun ke nou kapab wè la, se yon jele. Mwen vin moutre nou kòman ke mwen ta prepare yon ti jele. E mwen deja gen plizyè sou chanèl lan, men yo chak yo yon fason diferan. Jodi a, jele ke mwen vini ansanm avè l pou nou, se kote ke mwen pral moutre nou, mwen pral marye koulè yo pou mwen ka fè yon bèl ti dekorasyon. N ap jwenn youn konsa deja, men ki fèt ak krèm blan ki pa woz. Se konsa ke nou pral antre nan videyo a byen rapid pou m pa pèdi tan, paske nou konnen m pa renmen pèdi tan. Jan ke nou ap gade la, sa se jele mwen yo, ok. Mwen gen premye a ki se yon rezen, dezyèm nan ki se yon anana, twazyèm nan ki se yon frèz. Sa ke nou ap gade bò kote la, se yon bwat lèt Nestlé epi yon krèm lèt. Pou nou prepare li, kisa ke nou ap bezwen? Nou ap bezwen dlo cho pou nou prepare li. Pou chak grenn ti sachè, nou ap bezwen 250 ml dlo cho pou nou kapab prepare l. La ke mwen deja mezire dlo mwen an, ok. Dlo a, konsèy mwen pou nou, lè ke nou ap mezire dlo a, nou sipoze bouyi l avan. Si ke nou mezire l, apre nou bouyi l, l ap vin redwi. Mwen deja mezire dlo a, ok. Mwen fè sa, dlo ke nou ap gade la, mwen te prepare li pou 4 sachè. Mwen divize li, mwen fè l fè 2 pati. Premye pati an, ki gen 500 ml ladan, mwen mete 2 sachè ladan. Sonje ke mwen di nou, chak grenn sachè yo, nou ap bezwen 250 ml dlo pou nou kapab mete ladan. La mwen prepare premye a, ki se rezen an, ok. Se jis annik mete dlo cho a, lè nou fin mezire l, epi mete jele a ladan, nou byen bwase li. Mwen pran dlo a ankò, rès pati an, mwen mete li, mwen te divize li fè 2. Mwen pran rès lan, mwen mete li nan yon ti bokit. Si ke nou ap gade, nou wè sa ki nan bokit la parèt yon ti jan pi wo, se ke bòl ke mwen te mete li an, li pi laj. Se sa k fè ke nou wè li parèt pi wo. Kounye an la, kisa ke mwen ap fè? Konsèy mwen pou nou, toujou mete yo nan bagay plastik, lè nou pral mete yo nan frizè. Depi nou mete l nan bagay aliminyòm, se fè avèk fè, li ap rann li fè glas. Men lè nou mete l nan yon bagay plastik, li rann jele nou an sòti byen. Se konsa timoun, mwen prepare tou lè 3. Tou lè 3 ke mwen prepare yo, sa vle di li vini 6 ti sachè. Ok, nan chak mwen itilize 2. Dezyèm faz lan, pou mwen antre ladan l, ok, mwen itilize 4 kiyè dlo cho, mwen mete li nan yon asyèt fayans, nou kapab mete l nan sa ke ou vle, ok? Sof ke w ap bezwen dlo cho pou prepare li. Epi mwen mete 2 ti sachè jele ladan l, epi m ap byen bwase l, m ap melanje l. Aprè ke ou fin melanje l, w ap mete l nan dlo cho. Tankou ou mete yon dlo cho nan dife, epi ou mete l ladan l pou li ka pa gitan rèd, pou l ka byen byen pran fòm kò l. Avan ou bat krèm ou an. Kounye an la, kisa ke m pral fè? Mwen pran jele yo, mwen mete yo deyò pou mwen kapab koupe yo. Si nou remake, sa mwen mete l nan twazyèm, e sa ke mwen ap koupe la, se te nan yon ti bokit li te ye. Si nou wè li nan sa, se paske lè m fin melanje li, epi m wè timoun yo genlè te kraze ti bokit la, m pa wè sa. M wè l ap tonbe, mwen tou mete li nan sa. Nou wè kòman li byen sòti timoun. Men m fè anpil prekosyon pou li pa fè glas. Mwen pran anpil prekosyon timoun. Pou li pa fè glas. Li byen byen sòti, san manti. M ap fin koupe tout, epi mwen pral prepare krèm nan. M deja kite lòt jele a ap cho, epi mwen ap prepare krèm nan. Mezanmi, anpil anpil mèsi. Mwen felisite nou anpil paske m pa t panse ke nou t ap ban m tout sèvis sa yo. Ok? Mwen di nou mèsi. Si ke nou gade nou wè ke mwen retire pirèks ke li te ladann nan, mwen mete li nan yon lòt pirèks, se paske sa mwen te mete l lan, li te twò piti, mwen vin mete li nan sa pou l te kapab pran tout. La mwen ajoute yon bwat krèm lèt, epi mwen mete yon bwat Nestle ladann. Jele mwen an, mwen te mete cho a, mwen mete l ansanm, epi mwen pral bat yo ansanm. Mwen fin bat li la, epi mwen ajoute 250 ml lèt ladan l. Mwen retounen mwen bat li ankò byen bat. Ou ka blende li nan blendè, ou kapab mikse li. Men mwen menm, sa ke mwen te fè, se te yon batez mwen konn bat krèm, se ladan l mwen te bat li, se sa k fè ke mwen pa t montre nou. Mwen pral mete li nan frijidè, mwen pa, kòman m te kapab di, mwen pa mete li pou l fè glas, m mete l nan frizè pou li kapab byen sòti. Aprè 30 minit, men kòman li deja ye, timoun. Si nou te renmen videyo a, si li nan sans ou, ou kapab toujou fè sa, abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè, di kisa ke ou panse. Si ou renmen videyo a tou, ou kapab ankouraje m avèk yon like, epi tou ou kapab kite yon kòmantè pozitif pou mwen. Se konsa timoun m pral byen pase. M gen dwa m fin manje, alò, mwen pa t bwè ji, mwen chwazi se jele a menm pou m te manje dèyè manje a. Se konsa timoun, manje avèk mwen. Mwen renmen nou anpil. Jodi a m pa pot bizou pou nou non. M ap ba nou yon akolad. Louvri men nou, pran l, pran l timoun. Mwen renmen nou anpil pou tout efò ke nou ede m. M pa t panse, men m wè chanèl mwen an byen ap mache. Nou rann mwen avèk 2K abòne. Mwen di nou mèsi..